Salye ou dans le nom de Jésus, frè m, sè m k ap gade nou e k ap tande nou ak anpil sajès. E se yon plezi, se yon kontantman pou nou ta salye ou nan lè sa. E nou santi se yon fyète pou nou salye ou. Frè w gade la e k ap pale ansanm avè ou la, se Pastè Volcin Selondieu. Alò nou reyalize Bondye pran nou twò lwen. Donk pou nou rive la, li enpòtan. E pou nou ta di w kote nou soti e kòman n ap viv. Nou salye w. Ke Senyè a kontinye ba w plis sajès e pou tande frè w k ap esplike w kote Kris pran l. Nou retounen salye w ankò. Men li enpòtan pou nou ta li yon vèsè avan pou nou ta di w sa gen nan Kris. N ap gade nan Lik 4, le vèsè 18. Lik 4, vèsè 18. La gloire de Dieu. Lespri Bondye, Lespri Bondye a sou mwen. Lespri Bondye a sou mwen. M santi se yon egzijans pou m pale avè w, pou m di w sa Kris fè pou mwen. Mwen m santi se yon obligasyon pou m di w sa k gen nan Kris. Se bòn nouvèl la bay pòv yo. Amèn. Bondye chwazi m pou m anonse nou bòn nouvèl la, nouvèl lavi a, bay sa ki ba yo. Jous mwen menm tou. Bondye chwazi m pou m pale avè w. Anben m santi m kontan sè m, frè m k ap tande m pou m salye w. Se frè pa w, sèvitè pa w, Pastè Paul Saint Bondye. Nou chonje depi lè nou jèn gason, depi lè nou timoun, nou pa jwenn nou leve avèk manman nou. N ap viv, nou pa t konnen n te gen manman. Nou pa t konnen n te gen papa. Men se yon gran papa ki te ki t ap ban nou bra. An n di nan men gran papa nou, grann nou nou te ye. Nou menm se moun Pòdepè. Grann mwen vin mouri. Li kite mwen a 8 an. Granpapa m mouri, li kite m a dizan. Men granpapa m te toujou di m, ak grann mwen te toujou di m, manman m te pati kite m sou 11 mwa. Se yon matant mwen k ban m tete. Sa ke m t ap viv, m pa t konnen m te gen manman. Mwen t ap viv, se pa Pòlsen, se Londye. Ki vrèman santi li non aleksè, vrèman santi l pou l ta pale, kòmsi l gon egzijans pou l pale, men se Lespri Bondye a, favè Bondye ban mwen an. Se Sentespri a. Donk, m santi ke m li yon obligasyon pou m di w sa k gen nan Kris. Lespri Bondye a sou mwen. Li chwazi m pou m anonse bòn nouvèl la bay pòv yo. Lespri Bondye a sou mwen, li chwazi m pou m anonse bòn nouvèl la bay pòv yo. Li voye m pou m fè tout prizonye yo konnen yo ka lage, pou m fè tout avèg yo konnen yo kapab wè ankò. Li enpòtan frè m e pou m ta pataje vèsè sa avè w paske Bondye kapab. Lespri Bondye a sou mwen. Papa m vin mouri. Manman m se yon moun, se moun yon kote k rele Lakwa Sen Jozèf sou Pòdepè. Alò toujou menm. E alò frè m, sè m k ap tande m. Pou yon timoun viv san manman l, san papa l, m pa bezwen di w. M pa t janm konnen m te gen manman, m pa t janm konnen m te gen papa. Lè granpapa m vin mouri, lè granpapa m vin mouri, epi mwen desann Pòdepè, m al jwenn tonton m. Tonton m mete m lekòl, mwen fè apiprè de 2 semèn lekòl. Alò pou byen di w, donk ou menm k ap tande m, donk pa inyore sa ke m ap di w la. Ansyen granmoun lontan yo, se pa tout ki te konn renmen mete timoun yo lekòl. Genyen ki te konn mete timoun yo lekòl, men se konsa tou, se pa tout ki te konn renmen mete pitit yo lekòl. Anben, nan moman ke mwen m te gen ti lespri, ke m t ap viv ak granpapa m, m pa t jwenn mwen te lekòl. M pa t jwenn yon lòt frè m, sè m tout, yon lòt sè m te lekòl, pou byen di w.